Klike sou ti bouton wouj la pou abòne w. Mèsi. Cheri, sa k pase? Sa k gen ankò la? On bagay m ap raple w ke m pa ta renmen pou al fè moun pou mwen, pou al fè mari m. Konnen m konn nou menm jèn gason nan breze kòman nou ye, lè nou fin kouche on fi, n al mache pale sa ak tout zanmi nou. M pa ta renmen w fè sa. Ah cheri, fò w wè m pa moun pou sa. Gade m byen pre. Wè, w ap wè on nèg tankou m, w ap wè m diferan. Fò w wè m diferan pami lòt yo. Sa vle di on nèg tankou m pa konsa. M p ap janm ka al pale, m konnen w gen mari. Sèlman, si m jwenn zanmi m yo, m ka bay blag ansanm avè w. Ou pa kwè m? M pale, m bay. M pa w mezanmi. Ah cheri, m p ap janm di w bagay. M ta fin frape manzè m pa di zanmi m yo sa. Fout! Tout zanmi m yo la nèt pral konnen. M ta on foli, on fè yon travay, se moun pa kite dlo atè yo, yo gen mari. Wi! Fout pete bouda l yo di a, pete bouda l. Ap pran pòz yo, depi wè, fout ap pran pòz yo depi wè y ap travay yo panse yo pete l, pete l. Sa k ap fèt la mwen m fè l, pete l. Pou m pa al di tout zanmi m yo sa la. Ou konnen kolòn, nèg poze. Poze papa. Jan monchè l bèk konsa papa. On gòl m sot fè la pitit gason m, on gòl m sot fè. Pa di men. On gòl m sot fè, on gòl m sot fè. A m pa ka rete la. Ou wè jan m ap mache a la m dous. Ki bò menn, ki bò? E ban mwen de ki bò. On gòl m sot fè, yo di m pa pale. Yo di m pa pale. M sot fè on bagay sekrè, m pa gen pou m rakonte moun. Bagay pou m rakonte moun. E pa lòt an. Non, ey, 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 frè m, moun w ap panse a e pa sa. Moun nan di m pa pale kòm se zanmi m ou ye, bon m ekri l. Bon, mwen moun ki te voye mesaj ban m, li pale pou pa di. Non, non, sa moun poko konnen. E vre? Moun poko konnen. Sa bon pa. M ale kolòn, m ale, m pa rete frè m, m pa rete. Epi, wè frè m, pa pale, se yon koz ou, wè. Tchaw, tchaw. Paske yo di m pa pale, jan yo di m pa pale, a m di m pa pale. Wi. Eskize, bebe, m ap pale avèk. Sa gen menm A kèl atis mwen ye? A m pa wè non papa. A nèg la papa, nèg ap bouje men. Jan m fè gòl la wi papa. Kòman gòl la? Brezil t ap jwe ou te nan, ou te. Sa s on match Brezil Ajantin. Enhen, ban m on ti kal nan koze a non papa. Se pa ti gòl piti. Kòman? A, m fè gòl la la baz. Ou wè gòl la se. Kòman? Bagay sa w ap pale la, tchake bwa pitimi sa a ye men. Woy! Sa vle di ou pa kwè m? Ebyen kòman jan m wè w ap fè konsa e pa tchake bwa pitimi sa ye? Yo di m pa pale. Kòman ki yo k ap di w pa pale a? Li di m pa pale. Men ou ka ban m ti kal nan koze a men. Li di m pa pale zantray. Men ou ka ban m ti kal nan koze a men. Bon m mete l, bon m mete l. A ou telefòn nan? Yeah, pase moun nan di m pa pale baz. Mwen si w ap pale avè m, mwen m avanse an nou tou byen ankò. Men non, si tankou w di m pa pale se. Wi baz. Ou wè la m ap tou mete l pou ou la. Ou wè li? Tou mete tout bagay la nòmal frè. Djanm baz, djanm. On aksyon di m sot fè la baz. Baz, m ale wi frè m. E bon sezi, m ale baz. Ta avè l tou. Fanm sa misye di l kouche a, m wi jan m tounen m woule atè fanm sa mesye pou m kouche fanm sa mesye, m ofri l kòb. E pa vre m pa kwè non. M pa kwè, m pa kwè. Fanm sa mesye, fanm nan gen mari tout bagay wi. Oh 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 Non si tankou se konsa miche gen moun sou li miche gen moun sou li Hi Mesye janm konnen m karese fanm sa m karese l m karese l mesye manzè pa janm pran koulè nan menm menm Ebyen miche jènjan nan zòn nan vre mesye Si wè se konsa miche jènjan nan zòn nan. M konn kisa m ap fè m konn kisa m ap fè depi se manzè mwen menm m ap m ap fè manzè konnen ok m konn nich li m konn nich li an avè miche manzè al kouche ebyen ok m ap voye yon vokal pou li m ap voye yon vokal pou li. Sa w fè la? E pa m tande ou kouche ansanm avèk fògen sa, kounya la, non sal, tout pankat, tout bagay sa yo ekri. Monchè, ou pa bon moun non. M panse w te bon moun, ou pa bon moun. Kounya la, lè mari w vin tande bagay sa la, lè nou ap site nan travay la la, kounya kòman, hey! Bon, bon e pran w pran, mèt e pran w pran wi. E pran w pran isi a la. An e sa misye fè? Waw m nan cho. Bon m rele l. Tann dat sa telefòn nan ap sone li pa vle pran l. Li tèlman konn sa l fè. Alo! bonswa. Ou byen konn sa w fè a. Vin kote m lakay la kounya. Vin kote m, m pa nan bonswa avè w. M pa nan cheri. Vin kote m lakay la kounya la. Enben oke, dakò. Tchaw. Pede rele w, pede rele w, kounya l rele w. Bon èske se nèg yo ta mete m nan zen? M konnen se sèl Jorèl avèk kiyès? Joseph? Bagay sa yo m sonje m di yon bagay konsa, m pa pale a moun ankò mwen menm. Piga nèg yo vle mete m nan zen non. Mwen se tou gen madanm li la kounya la. Oh, pede rele w. Angelo. Ah mwen panse ouvè w pap vin ouvè ankò cheri. Sot sou mwen, sot sou mwen. Sa k pase, sa k genyen, sa k genyen? Oh, men wi, men wi nan mesye w la rele m, li di m konsa, oh di konsa ou te sot kouche. Mwen menm wi. M pa nan anyen, m pa konnen m di anyen, anyen, anyen. Kounya la pandan m ap soti la, yo rele m nan telefòn yo di m konsa men sa w di, men sa w di. Manti, manti. Oh Bondye, Bondye. Depi sou jan m te wè fòm tèt ou a, m te gentan wè w pa t yon moun serye. Non, y ap bay manti sou mwen. Vagabon ye. Non, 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 si yon moun di w sa e manti l bay sou mwen. Baz ou te pa ka bay manti sou ou, ou fè l vre. Ki, ou fè l, ou di l. Ki moun nan zanmi m? Ou di l ke w sot kouche. E ou konnen m gen mari m trè byen. Non, non, mwen m pa di sa non. Oh, oh, ou pral vann mwen, ou pral vann mwen nan konpayi a la? Tout moun pral konnen m kouche avè w? Woy Bondye, je. Etan done ke m gen mari. M pa di pèsonn. Ou, a kiyès m pale? M kwè m di, non. Ou fè l, ou a dènyè mo w fè sa. Non, non, non. Ou pap janm fè sa nan vi w. E pa vre. Cheri, wè, wè. M ap fè w respekte fanm, respekte.